Bon, mesye Johnny, mesye Johnny gentan rizibye m. E m ap tou di sa pou, e pa sèlman pou li non. Oh, gentan rizibye m, m ap tou di sa mesye Guerrier. Kèlkeswa moun ki pale aprè mesaj sa m fin bay la, ki pale mal, jou Bondye a tout ap mouri. Jou Bondye a kèlkeswa moun ki pale mal tout ap mouri. Paske ou pa wè m, ou pa, premye fwa Bondye fè w wè mwen mesye Guerrier. Bondye gen anpil moun. E dezyèm mesaj lan fò m bay li mesye Guerrier, se pou de pastè. M ap site non sa yo. Li pral frape pastè sa yo fò. Pastè Gregory Toussaint, pastè Armel Lafleur, pastè Malory Laurent, pastè Deronette, Osini Deronette, pastè André Muscadin, pastè Darius, pastè Job Fenelon. Paske moun sa yo, bon, yo blasfeme non Bondye twòp, kounye a Bondye pral fè yo konnen kiyès ki rele, ki èske y ap sèvi Bondye vre. Epi li voye yon mesaj pou Emeline Michel avèk Jameson Innocent, ke ya, ki te Jameson Innocent, ki te atis e ki vin kounye a ougan, ebyen se yon fason Bondye fè pou ke li kapab vrèman konpare moun pwotestan yo avèk moun deyò a, se menm bagay ke yo. Ki mesaj li pou Emeline Michel la? Sa l di? Emeline Michel kote ke, wè moman kounye a kòman ke y ap, yon pastè ap lapide l. Li pa konn moun Bondye, lè Bondye ap fè gras, pa gen moun ki ka konnen kiyès Bondye ap fè gras. Men Bondye li menm, li fè sa, se pou l kapab kite yon skandal pete. Sa pastè Malory ap di a pa kenbe. Paske Emeline Michel li menm, se Bondye ki konnen. Bondye ki konnen, e Bondye ap fè l gras, ni li menm ni Jameson Innocent, epi moun sa yo, l ap pral ba yo repons. L ap pral kòmanse, li p ap kite yo mouri kounye a non, men l ap pral kòmanse pase pa fanmi yo pou l ka fè yo peye tout sa. Se yo ki mete peyi Dayiti tou, yo konplis nan mete peyi Dayiti nan eta ke li ye a. Alò, mesye Guerrier, Sa wè m di a, mwen fin bay mesaj la, mwen di w mèsi. Mwen di w mèsi paske w te resevwa m pou m bay mesaj la. Mwen fin bay mesaj la. Mwen swete ke tout pèp ayisyen ap tande mesaj la e Bondye ap fè l pase. Dakò. Dakò. Mwen fin bay li. Men m konnen Bondye pral pale. Dakò. Bondye pral pale. Nan moun sen ou wè, ou pa wè sitwayen sa a, Johnny Ferdinand. Pou l ka delivre yo. Se malere yo k ap mouri la. Enben, se e sa k fè li ban m yon mesaj pou mesye ame yo tou. Li ban m yon mesaj pou yo tou. Sa mesaj la ye? Men sa Bondye pral fè. Li pral fè yon tranbleman de tè nan mwa out la la. Li pral fè yon tranbleman de tè nan mwa out la la. Li pral fè yon tranbleman de tè. Men kòman l ap fè l, mesye Guerrier? Wi, kòman l ap fè l? L ap itilize nan de bagay mwen pral di. L ap pran youn ladan yo, l ap fè l. Swa l fè tranbleman de tè lan, oubyen menm ènmi ki vin ap pote, ki vin ap voye zam, epi ki ka pote blende yo an Ayiti an, Bondye pral itilize yo ameriken, men li ka itilize, e pa pral non, li kapab itilize yo pou vin detwi Ayiti, pou l ka, espesyalman kapital lan, pou l kapab delivre pèp nou an. Sa ou di mesaj la se pou bandi yo, mesye ki gen zam nan men yo a. Non, m pral di kijan de moun l ap pral tiye nan tout moun sa yo. L ap pase premyèman nan Leta. Sa vle di se yon bagay k ap fèt kay pa kay. M pa, non, non, m p ap imite moun, m p ap imite sa moun ap di. M ap di sa, mesye Guerrier, m ap di sa Bondye di m di. M ap di sa Bondye di m di. L ap pral pase nan Leta. Nan, e, l ap pral pase nan Leta. Nan tèt la l ap kòmanse. Lè l fini Kenya yo, Bondye pa t voye Kenya yo pou sa mesye Garry Conille vin mennen yo la pou lagè. M te di w sa, Bondye te di l ap voye yon fòs ame etranjè pou ede devlope peyi a. Men piske se pou lagè li menm li voye yo, enben lè malè sa va rive, Kenya yo, l ap pase pou yo tou. L ap pase, l ap pran tout politisyen mèsenè yo. L ap pran tout, l ap pase nan sektè boujwa a. L ap pase nan sektè medyatik lan. L ap pase nan sektè pwotestan an. L ap pase nan, l ap pase nan, non, pa pwotestan non, mesye Guerrier. M se yon anvwaye de Dieu, yon pwofetès de Dieu, yon mesajè de Dieu. L ap pase nan sektè pwotestan an. L ap pase nan sektè boujwa a. L ap pase nan sektè vodouyizan an. L ap pase nan tout kote sa epi l ap pase nan enstitisyon polisyè lan. Sa vle di gen moun k ap mouri nan tout sektè sa yo? La wi. Pou l ka delivre pèp Bondye. E bandi yo menm? Pou bandi yo menm, sa k fè l ap pase, l ap pran tout. Tout. Te gen anpil, te gen te ka gen chans ladan yo. Paske se ba yo ba yo zam nan. Wi. Men sa k pase? E yo pi ba. E nan klas bas lan yo ye. Sa k pase kounye a? Li te ka fè gras la avèk yo. Men sa k fè l pa fè gras avèk yo? Se paske moun ki te ba yo, ki ba yo zam nan, yo pa pase pran yo. Oligak kòwonpi yo, yo pa, li pa pase, yo pa pase pran yo, se malere yo sèlman y ap detwi. Yo pa pase pran yo. Men tout, men tout, men tout bagay, boujwa yo byen alèz. Epi poutan malere yo menm ap soufri. Kiyès k ap rete viv menm? Lè tout moun sa yo fin mouri, kiyès k ap rete viv? Ti rès pòv yo ki pa gen sekou, ki pa gen a ki kriye, a ki rele, a ki reponn. L ap pral di yon mo pou l kapab delivre, retire anba grangou, anba mizè, anba politisyen mèsenè, anba oligak kòwonpi, anba volè, anba mantè. Jodi a, jodi a nou 9 out, sè Laura. Ou di se nan mwa out la. Wi, m p ap bay dat la. Pa bay dat la. M p ap bay dat la. E si mwa out la, wi, talè, talè, sè Laura. E si mwa out la pase, pa gen anyen? W ap fè, w ap mouri. Ou konn sa ki te pase? Non, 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 non. Si mwa out la pase, pa gen anyen k fèt. Paske se pa premye mesaj pwofesi w ap fè ki pa fèt. Sa, kesyon pyèj sa, mesye Guerrier, m p ap reponn li. Ou p ap mouri ankò? Non, m p ap reponn li. M p ap reponn li, non. E pa pa vle mouri. Non, non, tande, si mwa out la pase, anyen pa fèt. Li di kite 1 an pase, kite 2 zan pase. Non, m ap pale w, non, e pa kounya, e pa konsa m di w sa, non. Mwen di w 1 an 1 an fin pa, 1 an pase, 2020, 2023, 2024. Nou nan 2024 la la. Tranblemanntè la ou di l ap pase nan mwa out la. Li di kite tout fèt yo pase. Talè, Sè Laura. Tranblemanntè la ou di l ap pase nan mwa out la, pa vre? Se pa sa? Wi, mwen di w si l pa pase mwa out la. Ebyen, si mwen di w konsa kounye an si l pa pase. E kounye an m bay dat. E kounye an m bay dat. E m pa bay dat jou Bondye ban m nan non. Jou Bondye ban m nan m pa bay non. Bay mwa. Men m pa bay jou Bondye ban m nan. Si mwa a pase, anyen pa fèt. Bon, ban m di w yon bagay. Sa k fè m p ap reponn nan se paske mwen kwè a 100 pou 100. Ok, mwen kwè a 100 pou 100 ke Bondye pral aji. Menm jan w te di w t ap prezidan, si w pa prezidan w ap mouri a. Non, non, ban m di w, se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Ou konprann? Paske la m vini m bay mwa egzakteman. Men lòt ane anwo. Ane anwo. Non, ou konprann sa m vle di w la? Sa k fè ke mwen te di sa, se paske Bondye te di m di prezidan konsa, di pot mesaj lan li gen 3 volè, di se pa ni pèp ki pral mete moun, se pa ni nasyon ki pral mete moun, men se Bondye ki pral mete moun. Aprè prezidan Jovenel Moïse mouri, pa gen dwa gen moun kòmsi m ta di w mechan ankò. Ebyen sa k fè chak fwa ke w wè yon, chak fwa ke w wè de kalite de moun vini, peyi an pa janm kapab dirije. Ebyen, epi ankò, yo di, yo toujou, kisa w wè y ap fè? Planifye eleksyon, depi 2020, m ap, Bondye voye m pot mesaj. Bondye voye m pot mesaj bay prezidan Jovenel Moïse, di l p ap janm gen eleksyon nan peyi Dayiti ankò. Èske w pral nan eleksyon? Ebyen, si se pou sa m ap bay tèt mwen manti. Paske Bondye di m di, p ap gen eleksyon ankò depi 2020 m ap anonse sa. Non, p ap gen, sa k ap genyen? Kòman moun ap fè dirije peyi a? Menm sa, menm jan l te konn fèt nan tan David la, e konsa l ap tounen ankò. Sa vle di se ou k pral, y ap mande pran w e mete w sou pouvwa. Ou te mande m kiyès, m te, kòm ou te wè, ou te wè sa w te sot di l nan telefòn nan. Bondye pa konn bay manti. Sèlman, lòm kwè nan mirak. Lòm kwè, lòm kwè nan mirak. Lòm kwè lè, nan, lè yo wè, lè yo wè yo kwè. Lè yo wè yo kwè. Lè yo wè yo kwè. E sa k fè Bondye pa.